Madanm mwen anndan machin nan la san kilòt. Ou tande? Madanm ou san kilòt anndan machin nan? Wi. Sa rele pwèl ovan. E ou menm sa w ap fè deyò? Wouy! Erol! Cheri! Ki cheri sa? Kiyès ki cheri a? Oh! Bon isit m pè nèg isit. Yon fason w pale monchè. E bay boksè a boksè k ap regle. Non mwen m pa fin kwè nan ou non a bay cheri w la. Non e tande. Monchè, madanm mwen anndan machin nan la san kilòt. Ou tande? Madanm ou san kilòt anndan machin nan? Wi. Sa rele pwèl ovan. E ou menm sa w ap fè deyò? Non monchè. E m bezwen pou al teste madanm mwen pou mwen. Pandan l san kilòt la? Wi. Sa w di m la a? Pou wè si madanm mwen pa mouri. Pou mwen si madanm ou fidèl wi louch. Wi. Li san kilòt anndan machin nan. Wi, wi, wi. Pwèl ovan m di w, pwèl ovan. Epi ou menm tou al jwenn li pantalon ovan. Èske w tande? Pa fè m wont non. M kwè nan ou. Cheri, yo di m ou san kilòt, yo voye m teste w. Yo di w, ki yo sa? Ma ou di m ou san kilòt, li voye m teste. Pou m wè si e vre si w san kilòt vre. Langyèt! Misye ap byen teste madanm mwen wi menn. Sa yon tès elektwonik. Li genlè gen yon bagay la. Bèl tès. Monchè, eh, anpil love cheri. Mwen renmen w anpil wi. Wi. Eh, tande m non. Ou byen fonksyone. Wi, m teste l. Li dakò ou teste l? M teste l. Ou dakò? Li san kilòt. Wi, paske l se ou ki te voye l. Li san kilòt. E doktè ki di madanm mwen gen sida. Sa w di m la a? Kounya la, e, ou konnen m pa tèlman kwè nan bagay teknoloji sa yo. M te vle teste w. Kounya la m ap tann apre 3 jou, lè moun yo ap depale prrrr pou m kwè si madanm mwen gen sida. Oh louch. Waw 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 Atake atake Ah Kot. Anyen bagay mawozo sa mwen avèw la atake. Louch poko louch kot fanm yo. Apa yo. Sa w di m la a? Louch monchè louch kote kote kòb m te ba ou a prete m kòb m te ba ou a louch monchè m paka voye gentan gen pwojè non monchè louch monchè m paka voye w al dèyè de fanm pou vin yon bouliki yon kokiyòl. E de chantè pale. Yon bouliki yon kokiyòl ou pot la wi louch pou kòb mwen. Prete prete. Non ou mèt pran bouliki ou a m ap ba w moso kòb pase kokiyòl sa genlè mal kwit. Se vòlò e.